Ou tounen ankò? Sa k ap fèt la, pastè Nèg Ti Bèf la. Ya, m tounen, m tounen nan show a. E kòm toujou, se yon reyèl plezi pou m toujou gen w nan show a. Ou konprann? E jodi a m gen yon bèl sijè pou ou, frè m. M ap tann li, frè m. M kontan tou. M salye tout moun nan show a, always ansanm avèk fanatik mwen yo. E m kontan resevwa w. E piblik la kontan wè w tou. E nou p ap ale pi lwen. E ban m di w kesyon an. E ou gen 2 zan nan yon relasyon. Men, pa nan relasyon an, paran w pa vle moun nan pou ou. Ou konprann? Paran w pa vle moun nan pou ou, men ou renmen madanm ou, madanm ou renmen w. Tout sa w fè, paran w pa vle l pou ou. Men, ou gentan gen yon timoun nan a moun nan, a moun nan. Men, moun nan rive tiye paran w ke w pa janm konnen. Se yon bon jou, pandan n ap fè yon bon lanmou, bèl lanmou, bèl karès, moun nan chaje li vo laverite. Li di w, Wiz, se mwen ki te tiye paran w pou m te ka viv erez avè w paske pa t janm vle m pou ou nan relasyon an. Kòman w t ap resevwa sa? Avan tou m reponn, se yon trè bèl deba. Men avan tou, lè w di paran, li touye toulède oubyen li tiye youn nan manm yo? Bon, li tiye, ok. Pa egzanp, li tiye manman w, e manman w ki pa vle wè l. Ok. E se yon trè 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 bèl deba selon mwen menm, e men kijan m t ap reyaji, men kijan m t ap reyaji. E otomatikman ke m nan relasyon ansanm avèk yon fanm e ke paran m kanpe anndan relasyon sa nòmalman ke l pa vle, e mwen gentan konn sa, e m chwazi antre fè vi m nan relasyon ansanm avèk madanm mwen, e madanm mwen tou gentan wè reyaksyon paran m se li ki ka enkonvenyan de relasyon an, li chwazi tiye manman m anndan relasyon ki chè pou mwen, ke m pa konn sa, ke m toujou ap viv sa, kijan m pral reyaji? Premyèman, manman m se sèl fanm ki prezante sou tè a, mwen se sèl fanm m ap toujou renmen malgre m gen fwaye m se youn. E dezyèmman tou, menm si manman m te kanpe dwòl anndan yon relasyon, li ka toujou manman, li ka toujou gen dwa l, gen devwa l. Mwen menm k ap konnen nòmalman, moun ke m ansanm avè l la, èske m ne pou m fè viv ansanm, èske m dwe avanse malgre m paran m yo pa asepte. Ofiramezi m vin konnen ke fanm sa te tiye manman m, li avwe m sa, peu enpòt ou te gen 10 an, 11 an, 13 an, 15 an maryaj menm, gon timoun. T ap chwazi tiye l? Fanm sa, li gentan mò pou mwen. Nan se sans, lanmou an gentan mò. Dezyèmman, èn ki nan kè m nan te ka pèmèt mwen menm mwen detwi vi l. Reyaksyon ki pi vit, timoun nan t ap toujou viv. Men nòmalman fanm sa, li t ap tankou lanfè sou tè pou mwen, paske m t ap detwi l. Ok. Poukisa se tiye ou te chwazi, ou t ap chwazi tiye l? E ou gentan konn poukisa l kreye sa, kreye aksyon an. Poukisa ou pa di konsa ou te ka fè yo arete l, mete l nan prizon? E gon bagay ki ce qu'on appelle émotion. Tiye yon moun, li konn vini emosyonèlman. Paske lè w pral fè yon aksyon, ou ka reyaji, aprè ou fin aji, ou fin detwi, aprè sa w a di sa m te sa m te fè la m pa t sipoze fè la. Men, ansi anndan kè w, moun sa pa t ap janm jwenn padon nan men w. Pardon n'existe pas pou yon bagay ki komèt konsa. Peu importe paran pa t vle e mwen k ap deside, mwen k ap konnen pa detwi paran m. Paran m ka opoze de relasyon, mwen menm k ap konnen nòmalman èske m sipoze kontinye nan relasyon sa ansanm avè w. Men lè w detwi yon manm fanmi m, ou detwi manman m espesyalman ki mete m sou tè sa, kòman w t ap fè jwenn mwen? Tout paran ka pa ka asepte pitit li nan yon relasyon si l poko wè moun nan, si l poko wè kòmsi gen apinès nan relasyon an. Paske tout manman sansib pou pitit gason l. Men l ka opoze, mwen menm k ap konn ki chwa m. Men si w chwazi detwi m, ou touye manman m ki te fè m pandan m avè w, m ap tiye w tou. Ok, se yon bèl kesyon, si w reponn mwen byen. E yon dezyèm kesyon m ap poze w. E timoun nan w te gentan gen avè l la k ap grandi, e si l vin ap grandi, l ap mande w pou manman l, kisa w pral di l si w te gentan tiye manman l kounya la ou menm? E timoun nan k ap grandi an, sa yon kesyon trè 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 grav ke w poze, paske nòmalman m komèt yon ak nòmalman ki pral blese timoun nan tout vi l. Ou konprann? Men m gen dwa pa janm ka konble vid sa pou timoun nan, paske m detwi manman l. Men o fil de tan, timoun nan pral vin fè w ladiferans ke l pèdi manman l nan kondisyon. Pou ki kondisyon? Paske manman l te tiye pwòp grann li. Men li menm li pral konnen tou, pa bliye. Si w fè l, fò w ka esplike l kòman bagay la ye. Si w pa l esplike l, li pral di konsa, manman w te tiye grann ou pou tèl aksyon. Fò w pa ka di pou ki aksyon manman w te tiye grann ou. E peu enpòt, nòmalman, ke ak ke w komèt, ke l pa bon, li negativite, ou sipoze gen, nòmalman, pou gen kouraj pou avwe pitit ou nòmalman ke sa w te fè a k pa bon. Men m konnen pitit la, m ka poze w kesyon, pitit la ènmi m paske m tiye manman l, paske manman l te tiye grann li. Wi. Rèlman. E nou pap pwolonje, e nou menm moun kap gade yo, na di n sa nou panse de nan kòmantè a, e ba nou avi pa nou nan kòmantè a, ok? Se yon reyèl plezi. Se yon reyèl plezi m te nan show ansanm avè w Master, m kontan pou bèl kesyon an. M panse kòmantè a lib pou nou opine de sa, ou konprann?